Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou Haitian Guide. Se toujou yon plezi pou m pataje de videyo ki vrèman enteresan ansanm avèk ou. Jodi an m pral montre w kijan w kapab wè kantite tan ou genyen sou YouTube. Paske YouTube li menm li mande 4000 è epi 1000 abòne. Men tan sa YouTube li menm li kontwole li an minit sou aplikasyon YouTube Studio. Ou pap bezwen al fè yon matematik pou konnen kantite è ou genyen sou YouTube. Deja si w renmen ide an gade videyo an jiska lafen n ap pran yon ti kout poz n ap montre w kijan pou abòne n ap tounen talè. W ap sèlman ale nan navigatè telefòn ou an, kòm se Chrome m itilize, m ale nan navigatè an, epi m ale nan barre de recherche lan la, ok, m te sou kèk lòt bagay deja, m ale nan barre de recherche lan epi m ap make, m ap make YouTube, youtube.com, epi m fè rechèch lan, ok, lè ke w rive la, ou prale nan 3 ti pwen nan tèt telefòn ou an, epi w ap mete aparèy lan sou vèsyon òdinatè. Ok, lè ke w fin mete l sou vèsyon òdinatè, w ap wè sifas lan li parèt konsa la. Kisa w ap fè kounya? Ou prale sou foto pwofil ou an, ok, sou foto pwofil ou an la, epi lè ke w fin ouvri l, ou prale ankò sou YouTube Studio. M kapab ba nou ti zoom mwen. Non. Nou prale sou YouTube Studio. Ou ale la sou YouTube Studio. Ou ale sou YouTube Studio, l ap mache la, yon ti pasyans. Ok, w ap wè li reprezante konsa la. Epi ou prale sou siy dola. Ou ale sou siy dola ki se monetize. Epi w ap gade nan sifas sa la li menm li ban mwen la. M gen 368 è de tan. Ok. Epi mwen gen 1100 abòne, epi m gen 368 è de tan. Paske sou, jan ke nou konnen lan sou YouTube Studio, li trete li an minit sèlman. Sa vle di imedyatman ou vin la w ap kapab wè li an è nòmalman. Ok, mèsi tout moun ki te gade videyo an, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.